Wi alo bonswa fanatik bonswa youtube. Jodi a mwen pase mwen pote yon nouvèl videyo pou tout fanatik mwen yo. Kèlkanswa kote ou ye ozetazini, brezil, chili mwen salye ou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Depan de lè ou pral twouve videyo a, si e te maten m salye w bonjou, si e te bonswa, e te aprè midi tou m salye w bonswa. Videyo mwen vin pote pou ou jodi a mwen vin pale w de yon dòz. Dòz sa se yon dòz ke tout moun itilize l lakay li, men l pa janm konnen enpòtans dòz la. Timoun itilize l, granmoun itilize l, men nou pa konnen ki enpòtans ke l gen ladan l. Jodi a, mwen menm ki sou chanèl Daby News, mwen pase pou mwen fè nou konnen enpòtans dòz sa. E mwen di w, Lè ou pral fè rankont avèk videyo sa silvouplè fè kè mwen kontan. Pa bilye kite yon kòmantè yon pataj pou mwen paske sa ap fè mwen kontan anpil e map toujou gen fòs m pote bon videyo pou ou map toujou gen fòs mwen kite bon enfòmasyon pou ou kap ède ou kap ède yon zanmi w kap ède ou geri yon zanmi w kap ède ou geri yon frè w kap ède ou geri yon zanmi yon vwazinaj ou. M ap toujou gen kè kontan m fè sa pou ou, men fòk ke ou fè kè m kontan tou lè ou twouve avèk videyo a. Videyo mwen vin pote pou ou jodi a, mwen vin pale w de medikaman sa ki se lay. Konbyen moun la k pa rekonèt lay nan fanatik mwen yo? Tout fanatik mwen yo rekonèt lay. Men pa gen yon moun ki konnen ki enpòtans ki gen nan mitan sa. Ebyen enpòtans ki gen nan mitan sa a, si ou menm se yon zanmi ki soufri maladi maladi pyè nan ren, ki gen konbyen de tan k ap soufri, k ap mache lopital, ki pa kapab jwenn gerizon, jodi a mwen pote yon nouvèl dòz pou ou, m kwè ke ou pral jwenn yon gerizon kanmenm. Ebyen dòz sa a, se yon dòz ki p ap kite pyè nan ren oken fanatik. Ou mèt te gen 10 an ak yon pyè nan ren ou t ap soufri, m kwè jodi a ou pral jwenn solisyon. Ou mèt te gen 20 an ou t ap soufri ak maladi pyè nan ren, m kwè jodi a ou pral jwenn solisyon. Se pou sa jodi a mwen pase mwen fè videyo a fanatik mwen yo, pou mwen esplike nou kisa ki enpòtans ki gen nan lay ke w ap sèvi, w ap fè manje, timoun sèvi, madanm sèvi, pitit sèvi, men nou pa konnen kisa. Kisa w pral fè avèk lay la? Nou wè sa? Mwen m itilize blendè pou mwen. M ap kale l, w ap rache l, w ap mete l andedan blendè. W ap fin blende l. Si ou menm se yon moun k ap viv ann Ayiti, m kwè ke ou gen dwa pa gen frijidè lakay ou. Kisa w ap fè lè w fin blende l, ou ka mete l yon kote. W ap bwè yon kiyè ladan l maten. W ap bwè yon kiyè ladan l aswa pandan w pral dòmi. Men a kisa w pral itilize dòz sa a? Fòk ke w poze m kesyon tou pou mande m a kisa w pral itilize lay sa a. Si te sèlman konsa w pral itilize l. Si te sèlman w ap fin blende l pou mete l konsa pou bwè l. Non, e pa konsa. A kisa w pral bwè l? Men sa. Ok? Nou wè sa. Sa a se yon kleren. Sa a se yon kleren. Kleren sa w ap itilize lay la. Lè w fin blende lay la, w ap mete l andedan yon bagay, yon bousta konsa. W ap mete l nan yon frijidè. Ou ka dire yon semèn. Chak jou ou bwè yon kiyè. Chak jou ou bwè yon kiyè ladan l. Ebyen fanatik mwen yo se nouvèl sa m te pote pou nou jodi an. Pou m fè nou konnen ki enpòtans lay gen ladan l. Ou menm ki soufri yon maladi pyè nan ren ki gen konbyen de tan k ap soufri. Ou menm ki gen yon maladi, yon zanmi w ki gen yon pyè nan ren gen konbyen de tan k ap soufri, mi solisyon m pote pou ou jodi a. E fanatik mwen yo sa m ta vle di avè nou tou, nan lè nou pral twouve videyo a, silvouplè fè kè m kontan, pa kenbe l, pataje l ak yon lòt zanmi pou mwen. Pataje l, sa ap fè kè mwen kontan e sa ap fè kè m frape fò, paske Ou te ede m pataje videyo a, ou pa t kenbe l pou kont ou lè w te jwenn ou te pataje l, ou te ede m pataje l. E mwen m ap toujou gen fòs pou mwen fè plizyè grenn videyo kite pou ou. M ap toujou gen fòs pou mwen fè plizyè bon dòz ki kapab ede w ak yon zanmi w, ak yon fanmi w, ak yon frè w, ak yon sè w ki gen yon maladi ki pa kapab jwenn solisyon. Nou konnen nou menm Ayisyen, Nou fò nan malad, nan remèd fèy nou. Nou konnen nou menm Ayisyen, nou pa egare nan remèd fèy nou. Nou konnen nou menm nou pa egare nan remèd fèy nou. Fanatik mwen yo, m konnen ke n ap kwè nan mwen menm e nou p ap pran sa pou plezi. Maladi e dòz sa w wè m pote pou ou jodi an, si ou menm se yon moun ki soufri pyè nan ren, pa neglije fè l. Si w gen yon zanmi w ki soufri pyè nan ren, pa neglije fè l. E si w gen yon vwazinaj ou tou ki soufri pyè nan ren, pa neglije fè l. Dòz sa p ap kite pyè nan ren pou oken fanatik. Fanatik yo se koz de sa, lè mwen gen yon bon dòz, m p ap kenbe l pou kont mwen, paske mwen rekonèt ke nou renmen m, mwen renmen nou, mwen toujou fè bon videyo pou m pote sa k enpòtan pou nou, mwen toujou di nou, ede m pataje videyo yo, kite yon kòmantè, fè kè mwen kontan, m ap toujou la pou mwen pote bon videyo pou nou, kèlkeswa kote ou ye, Ozetazini, Chili, Brezil, Kanada, kote ou ye mwen salye w. M konnen depi w tande vwa sa se Daby News ki antre lakay ou, ou p ap neglije pou lage kòmantè pa w la. Ou p ap neglije pou lage pataj pa w la. Ou p ap neglije pou fè zanmi w lan ki gen konbyen de tan ap soufri yon maladi kè nan, pyè nan ren jwenn ak videyo a. Ou p ap neglije pou fè yon frè w ki gen konbyen de tan ap soufri ak pyè nan, ak maladi pyè nan ren jwenn ak videyo a. Mwen retounen esplike w ankò. Mwen di w, sa a se blendè mwen. Swiv avè m byen. Mwen menm mwen pa blende l paske mwen pa pral itilize l pou m bwè. Si m ta pral itilize l pou m bwè, m t ap blende l pou nou wè. Mwen pa blende l. Sa a se blendè m, w ap rache l, w ap mete l andedan blendè a, w ap blende l, w ap mete l ansanm avèk kleren an. Si yon moun ki gen frijidè lakay ou, w ap mete l nan frijidè ou. Chak maten w ap bwè yon kiyè. W ap bwè yon kiyè maten, w ap bwè yon kiyè aswa. Si ou menm tou, se yon moun ki pa gen frijidè lakay ou, kisa w pral fè pou mwen zanmi e fanatik mwen? W ap bwè l pandan, ou ka fè l aprè maten an, ou bwè yon kiyè maten, ou bwè yon kiyè aprè midi, ou pa fè l anpil, ou fè l mezi pou jounen an paske ou pa gen frijidè pou itilize l. Si ou gen frijidè tou, ou ka dire l diran yon semèn, ou mete l nan frijidè ou chak maten, ou bwè yon kiyè maten, ou bwè yon kiyè aprè midi. Fanatik mwen yo, ou menm ki te gen yon pyè nan gen 10, 15 an, m kwè ke w ap kite yon mesaj pou mwen nan kòmantè pa w la. W ap kite yon mesaj pou mwen nan kòmantè pa w la. E trè byento, m gen yon lòt nouvèl videyo m pral pote pou nou menm fanatik mwen yo, men fòk ke nou fè kè m kontan, fòk ke nou kite grenn abòne pa w la, fòk ke ou kite grenn kòmantè pa w la, fòk ke ou kite grenn pataj pa w la pou fè kè m kontan, mwen menm pou m toujou enterese kite bon videyo pou ou. Fanatik yo, se sa m te pase m di avè nou aprè midi an, mwen pase pou mwen kite videyo sa a pou nou menm, pou nou kapab toujou enterese travay avè mwen, travay ansanm, ede mwen grandi. Mwen m ap toujou ede nou ak bon videyo tou, m ap toujou pote bon videyo pou ou menm tou ki soufri yon maladi pyè nan ren, ki gen konbyen de tan k ap soufri a yon pyè nan ren ki pa kapab jwenn gerizon, paske mwen konnen sa se domèn anpil moun maladi pyè nan ren an ye. Pa kenbe videyo a pou kont ou silvouplè zanmi m, pa kenbe l pou kont ou, pataje l, kite kòmantè pa w la, l ap fè m byen. Pataje videyo a pou mwen lè nan lè ou pral twouve videyo a. Pataje l pou mwen silvouplè. Pa kenbe l pou kont ou sa ap fè m plezi e m ap toujou gen kè kontan pou mwen pote plizyè videyo pou ou fanatik mwen. Se sa mwen te pase aprè midi an pou mwen te di nou. Mwen ale m ap tounen yon pwochèn videyo ankò. Bay tout fanatik bon aprè midi, bon dimanch. Mwen kite nou la e mwen gen pou mwen tounen yon lòt pwochèn fwa ankò. Guys.